frajil. Pa ka konprann forè sa menm. Fucking ba yon fucking forè. M gen pou wè Jacqueline sa mesye. Jacqueline sa nan mouda m vre mesye. Jacqueline sa nan mouda m menn. E m gen misyon mal ranpli hein. Jacqueline fè m tounen sou misyon an bay sa yo menn. Shit! Fanm. Oh, bon gason. Bon, bòkò a la ka m t ap tcheko la, e bòkò a. Sa k pase non? Monchè bòkò a bay yo pa bon pou mwen menm, yo pa bon pou mwen. Bon level y ap ban m anndan forè a m pa renmen. Konn sa m ap di w la, e level sa ap depase limit. Kòman w ka konprann pou yo te ban m nan nan mouchwa? Manbo a, m pa ba w manti, e pa manbo, ti malfektè a k ap kite pitit moun yo. Malfektè a pran mouchwa nan men m wi bòkò. Ou konn sa m ap di w la, e? Ay, ou te ban m pwen an, ay di nan men w m tounen ankò. Ou konprann sa m ap di w la, e? Ou konn sa k pase? Te ba w pwen an, se vre, ou menm peye ou pa peye, ou pa peye lajan. Non bòkò a, men fò m travay pou m peye w. Sa vle di ou pa konn ki kèt m ta fè m vin peye w la, men se la sounba ki fè. M pa gen pwoblèm pou m mete 5, m pa gen pwoblèm mete 1000 dola sou kòb la, ou konn sa m ap di w la, m ba w 15 mil. Men m ap men bòkò a, si w lage m demen pandje, m mouri, m mouri anndan forè a bòkò. Lajan nan men w la? Non, kòb la pa nan men m, m pral travay, m ap prete l ba w. Ou konn sa m ap di w la, e? M ap prete. Sèl bagay m ka fè pou ou. M ap prete w sa. Dèlè de 15 jou fò w pote l vini. Ou pa pote l vini, se pa sèl mouchwa y ap pran nan men w aprè sa. Bòkò a pa gen pwoblèm. Aprè sa kaka ap voye nan mouda w. Bòkò a, se te ke sa yo pa ka pran nan men m. Non de ou vin peye ou pa ka pran l non. Se mwen ki ba ou l wi, Ajivi ki ba ou l wi. Dakò bòkò a. Ok. Eben, mwen m ka ye. Ou pa nan, depi ou leve anlè, ou ale, ou pa nan souke, leve anlè sèlman, ou ale. E vre papa? Wi, pi frajil. Eben m pral wè sa monchè, m pral wè sa. Yo, a gen la mafya. Yo. Bon, m pa gen kontwòl nan nou mesye, pa t ap fè m konsa. Nou nan baz la mafya. Bon, depi lè m sot nan gran savann nan mafya, nou fin kouri dèyè ti vòlè grapyay la, m pa menm gen kontwòl an nou ankò. Yo, ban m di w, e kote ansyen menm? A ki kòz ansyen misye ap vin pale m la? Bon, m di w m pa gen kontwòl an nou mafya, ou pa tande kreyòl nèg. Bon, tout jounen m la monchè. Tout jounen m la, m nan blòk la, bay sa yo. Toujou nan blòk la men. Sa di m pa rete men m vizite l kanmenm. Bon reyalite mafya la, gon pakèt ti bigay nèg k ap fucking pike m. Pa de non nèg. Shit yo, fò n achte bèy. Fò nou fon jan tou. E lòt semèn tou nou pral chèche kèk bwa planch la, nou bay kouwone la nèt wi. Pa pale. Pa pè non nèg. Zam nikleyè nou pral achte wi frè. Alèz monchè, bon bèy konsèy ye frè. Sa m bay sa yo e sa yo nou pral min ansanm avè y. M gon zam dife mafya, sa vle di nou ka. Red up, red up, red up, red up, red up, red up, a gen frè. Yo, lò a kè fanm, yo, Odlen. Yo, m pa ta pran lanmò non nèg. Pa fè sa Odlen monchè. Ou kite baz la peri monchè. Mesye, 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 frè sa mafya. Pòch la genlè te fè w mal nan teren an lòt bò a. Yo, ou repete m bagay sa ankò nèg. Yo, woze, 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 Misye kite teren an peri men. Mesye, mesye, gen bagay enpòtan pou nou pale la mesye. Mesye, forè a pyeje nan men nou la mesye. Ou konn sa m ap di nou an mesye, ou konprann wi? Ban m di nou yon bagay mesye. Lòtrejou, pandan mwen, m wè lò te fin kite m lan wi Odlen. Lè nou te jwenn lòt bò a, bagay sa yo. Monchè, ay nan mouda jwè a. Nèg gwo fal la, depi wè l la toujou ap kouri a. Nèg, nèg. Yo. Size, an palan de sa, ou pa gen bòz sou w la, ap fè Non monchè, m pa gen bon an sou mwen monchè, ban m di w, ban m di w Odlen, ban m ban nou bon, bon pawòl la mesye. M tire sou misye, misye gwo fucking mouchwa nan men, li rete sèk konsa konsa, misye pa pran bal non nèg. Tann mwen. Bon m di w monchè, misye pa pran bal monchè, yo, tout bal m ap fè, m ap fè bal, misye pa pran bal. M pa kwè monchè, m poko janm kwè. Wè fò, pou m ta kwè se tankou la pa egzanp m te tankou m ap mache ansanm avè nou tou le 3 epi kounye a la pou m jwenn misye pou nou fè yon afwontman pou m wè si misye pa pran paske m p ap janm ka kwè vre monchè. Yo, misye pa pran bal frè anm. Kòm ou tire sou nèg la li pa pran mafya. Li pa pran, li pa pran. Lè konsa se ban m tire nèg. Ou pa dwat frè m ou pa dwat e ban m tire. Ou vle tire ak misye? Kote misye? Oh Bondye papa, fè m kwaze ak misye ankò non. Kote misye? Yo, Talè, Odlen, paske forè a pyeje nou pral mache la fò nou jwenn. Nenpòt kote nou wè nou pral mache la depi nou jwenn misye la. Se pa nou pral mache mafya. Depi w annik wè misye, se di breda, met tiye misye. E pa met tire dèyè misye non, se met tiye misye. Mwen ki gen pre mesye m pa ka go konbat ak misye, ou ka konbat avè m. Antanke gran badman. Bon mwen m ap ba misye tye. Wè talè la m ap ba w zam nan. Se yon gwo sòlda misye ye an ben men. Gwo sòlda monchè. Wè sa m ap fè a. Sa w ap gade la, wè avan m pa t gen bèy sa non. M te wè w pa t gen frè anm. Sa vle di nèg anm nan bèy granmoun k ap regle w wè kounye a m vin pi dan. Te Jacqueline ankò mesye ban m ban nou pi bon bagay la mesye te Jacqueline dezame li pran mouchwa nan men m. Yo, Tant Jacqueline, frè, Tant Jacqueline dezame m, mesye. Ayo, ki de bagay Tant Jacqueline sa? Pale m de nèg ou tire sou li pa pran non, frè. Yo, m di deja nèg gwo fal la, mesye, m tire sou li pa pran. Makriti a, makriti w la. Li gon fucking, yo, misye gon trepye nan men, e fò m pran zam sa, mwen menm. E fò m pran zam sa, misye gon trepye nan men. Yo, sa bon pou nou anndan bay sa, yo, lè zam sa te tire, lè m wè lè zam sa ap sote, se krrrr. Yo, bon son frè, m konn sa m ap di w la, eh. Ou konprann? Aye, m tire misye, misye pa pran, E nou bezwen bay sa. Pa gen pale anpil anndan baz la, ou konn sa m ap di w la, eh. Nou pral mete deyò la kote m jwenn misye. Jodi a la se dènye jou misye, mwen menm fò m fin ak sa. Yo, gade kote m pa fon mò. Yo, m afè a pa yon koze w ap vin fè, vin dwama devan misye. Wè devan nou kwè misye, e ban m zam nan m tiye misye. Wè la, la pa gen, la, Yo, e fini la, la, la pa gen teyat. Ban m pete yon bal monchè, Oh, pete, pete, mesye, chofe, chofe. Wè, wè. Mesye, nou tou nou odle. Bay la. Mete nou odle, mete odle. Ah, e pa t ap tire nèg la odle. Genlè misye pa di mwen. E pa t ap tire nèg la non, monchè. Genlè pa di monchè. Sa vle di talè monchè. Mesye, ann gaye, mesye. La, mesye, pa fè sa. Misye la, m ap tire, mesye. Yo, ann gaye, ann gaye, mesye, ann gaye, mesye. Vanyan nou bezwen mafya. Wi, monchè, ann gaye. La pa gen teyat bò isi a. Ah, m tande y ap pale nan baz la, se yon nèg gwo fal. Adye mouchwa m nan k sove salopri a. Ah, se mouchwa m nan sove l. M pral nan baz la kounye a m pral pran mouchwa. M pral dèyè mouchwa nan men. M mache ak final salopri a. Ah, se pou sa mwen rete konsa. Mwen m pral dèyè l mwen. M pral mwen se mwen k mèt forè. Jodi a se pran m pran telefòn dosye a la. Èvè jan, èvè chache fò m pran youn. Ah! Se pa nèg la te pete bal sou mwen an sa? Oh! Kòman sa ye chèf la? Chèf zanman w? Ah monchè pa fè sa monchè. Yon bagay, yon bagay m ap di monchè, yon erè ki pase. Zam pa gen konsa erè bòs. Se yon polis wi nèg ki te met yon vye zam la m pran li te vin fè aksyon sa. Epi pase m t ap pase, ou konnen, lè m te piti yo te ban m yon kalòt nan tèt. Kounya, fè tan m vin gen defwa li rete li pa bon. Sa vle di se sa k fè m te fè sa. Men e pa yon bagay sa vle di m pa fè, men se yon bagay m renmen tou. M fè manyen zam wi. Bagay la pa t pou sa ou te pran l. Non, e pa pran m te pran non, sa vle di m te vle polisye a. Sa vle di m te prete l. Men apre m t ap tounen pote l bay ankò. Pou m te pase nan forè a. Sa vle di w prete pou vin fè aksyon. Paske yo di gen anpil bandi dèyè a. E, silvouplè, yon doktè papa m voye m kote l dèyè a la. Se dèyè l di m li rete wi. Kounye a, pou yo ka fè yon bagay sonografi pou mwen paske m malad nan tèt pou yo ka ban m kèk medikaman. Kounye a m t ap di w si w pa gen telefòn nan men w ou te ka prete m pou m te ka rele paske yo ban m nimewo a men pelo yo pa byen esplike m kote l rete a sa vle di m t ap rele pou m te ka di m e ki kote m epi vin jwenn ansanm ak m. La m t ap di w pou prete m telefòn ou pou m ka rele, silvouplè. Pwoblèm li gen, pa prete m pa prete w telefòn nan, men ou pa, m pa zanmi w nèg. Ou pa bezwen zanmi m monchè, telefòn, e pa pran m ap pran l. Se yon apèl m ap fè, silvouplè, se pou sa m di w silvouplè, si w gen minit. Ban m nimewo a m mete l pou ou. Ou bay li non, bay li, li pa gen kle? M ap mete kle a pou ou, men pridan bòs. Alo. Wey. Monchè pa banm kite voye m kote w menm m rive nan ban m wè ki kote m rive anba yon gwo pye bwa nan mitan wout la menm m pa byen konnen kay la li te di se bò la li te di lè m rive la nenpòt moun vin fè prete m yon telefòn rele w men nan mache mache m te ka m pa konnen si m te ka rive men pelo Sa k vin pase la? Kounye a m kanpe w kote m ta di si w pa ka vin jwenn ansanm ake m pou m te ka y kote w paske yo bezwen w ijan. Wi! Alo! Genlè siyal la w pa bon. Sa k pase menm mwen m pa byen tande w non. A monchè! E sa vle di si m avanse pi devan, m ap wè yon kay blan. A Chè, m ap avanse tou piti, tou piti. Ale di m mèt tire kò m dèyè. Oke, oke. M ap vini, m ap vini. Detanzantan, m ap fè yon ti avanse. Paske mwen di w prete m telefòn nan, m pa ka deplase ak li. Wi. Yo! Oh! Yo! Oh, gade misye se yon vòlè li ye! Gade misye se yon vòlè li ye! Yo! Ha, ou pa konnen ki nèg rele ougan Jivit la? Mwen vòlè telefòn nan, li t ap kontre. Mwen menm nèg la pran telefòn pou m bay yon fèy gade yon minit li pran telefòn nan. Ayayay. Li pa konn ki nèg ki rele ougan Jivit la. Li t ap kraze. Mete a nenpòt kote nou jwenn misye, mesye, n ap vide misye atè. Yo, m di w sa, shit. Yo, m vrèman dezole la, misye m pa jwenn m tiye yon nèg, shit. Yo, kanpe la! Anyen, misye, n ap pale m nan Kanpe la. La, misye pa ka kouri, mouche. Poze, poze, ban m tiye misye. Nèg, ou di w ap tiye misye, pa vre? Ansyen, Men zam nan. Ban m tiye misye. Yo, ann avanse la. Mesye, sèke misye, mesye. Sèke misye. Bare misye la. Breda, ba l, ba l Breda. Fè misye kanpe la. Ba l. Ba l Breda, Breda. Misye, misye. Mesye, lage, ann lage. Kanpe la, mesye, lage nan bouda misye. Kèt, mesye! M konn tande yon pwovèb ki di, koulèv ki sere li pi gra. Bon, 3 nèg bare m, kisa m ka fè? M oblije kouri. Atcha! Nèg sa yo, mesye, a, m pran mouchwa nan man vye manman lougawou a, li itil mwen. Apre sa m pa t la ankò depi avanyè. O! Avanyè, yo fè yon atak sou mwen, m ba l. Epi se kou m gen mouchwa, a non, mouchwa sa yon bagay m remèt wi. Se kou m gen mouchwa, yo plede atake m, atake m, atake m, atake m konsa. M tèlman bouke. Ban m fè yon ti repoze la papa. Oh! Non, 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 non. Ban m wè si pa gen pikan. Oh! Ah! Ban m fè yon repoze la papa pase bagay yo vin sou mwen la m fatige. Ah! Kote nèg m nan sa? Jodi a m pa t fin ansanm avè l, se li te pran mouchwa m nan. De nèg yo t ap pale de li talè a, m pa t konnen nèg yo ki fin avè l lan, se mwen k al fin ansanm avè l. Jodi a nèt, m konnen m fin ansanm avè w. Lòt ti mesye yo gentan jwenn. Raje pa ban nouvèl. Ah! Kèt! Ah, mesye! Jacqueline nan dèyè m tout bon. Menm dòmi Jacqueline mwen peche m dòmi. Ah, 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 ah. Ah non, ban m ale papa. Ah! Chet, m pa pran misye la non men. Kote Breda? Kote Breda? Oh, bon mafya. Breda! Sa w fè la, sa w fè la, nèg nou ta bay tire misye menn. Dènye bal m tire a, misye pran bal la bò la. Misye pran bal la bon, misye pa pè se nou nèg. Li gen rezistans, misye pa pè se frè. Yo, misye ap fè bagay menn. Yo, misye ap fè bagay menn. Yo, yo, yo. Mesye, silvouplè. M di w dènye bal m tire a, misye pran bò la, misye. Kote bò, yo se mwen k fè bon bal yo dèyè misye wi nèg. Misye te di m fucking bal. Gade, Apre 3 jou, w ap tande rèl kamakòl. Rèl kamakòl, kamalowèl. E m ti m ta kase wi nèg, tande bay, m ta kase. Yo, mafya gen nèg, yo, son sou nèg. Shit, man. Shit, yo! Yo! Shit, yo, mafya radò, yo, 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 bese. Yo, ki bese, yo, bese, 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 konn sa m ap di la. Gade kalte nèg mesye. Yo, Odlen, ann gaye la, pa gen teyat ankò. Wè, misye pa pran vre, Odlen, wè. Wè, misye pa pran nan bal vre. Kite m tiye misye, Rodney. Kite m tiye misye. Misye gentan sou kontwòl mwen, monchè. Kite m tiye misye. Yo, yo, bat, bat, bat. Yo, ki bat? Yo, yo, pa fè teyat. Yo, kite m tiye m. Yo, bese ton nèg. Yo, bese ton frè. Rodney, ann gaye, la pa gen teyat. M ap kite ti pelikè sa la. Yo, ti pelikè sa menm, mete yon bagay jamayiken nan kou l tankou teyat l ap fè. Yo, nenpòt. Yo, genlè bagay sa k te pèdi k fè misye pa pran bal la wi. Bagay sa k te pèdi, sa k fè misye pa. Sa k misye wi nèg. Fucking mesye, ann gaye, mesye. Yo, ann gaye, ande nèg. Sa, talè. Fen an pase ki menm di yon rasta, yon rasta ka di jòni tèt akò, ta plen tèt li chap ba li menm. Misye fucking fè m rate nèg la. Ta tire misye. Yo, ansyen poze mafya. Fen an pase ki menm. Mwen nan forè a la. Mwen nan antre nan baz mesye a la. E lè m fon fen ansanm avè l. Fòm yon mouchwa obliga w pase lòt mesye nan forè a. Fòm yon lòt mouchwa obliga w. Mwen tounen 17 koulè la. E 17 koulè pa ase menm non. M ap tounen 100 koulè. M ap mete plizyè nasyon nan tèt m la pou m jwenn mouchwa. Sa m jwenn nan baz la se ak l m ap kwaze. Ey yo, kote Stadens? Stadens pa la non, li te la kounya la, e kounya la m wè li vire dèyè a la, la li kote moun dèyè a la. Hey pa la. Bon m di li pa lòt di kòman li fè pa la, li di soti la li kote moun dèyè a la. Jodi a se dènye jou, se dèyè mouchwa m nan m vini, mouchwa m nan te pran nan men m nan se li m vin dèyè la. Enben mouchwa sa pèdi depi lòt jou pa, depi semèn pase mouchwa sa te pèdi, m kwè dlo te pran. Enben si li te pèdi, jodi a pran nan plas la, paske se mouchwa m chache nan forè. Se mwen w vle pran nan plas la? Wi se ou m ap pran ladan. Mwen w vle pran nan plas la? Wi se ou m ap pran ladan. Mwen pou mouchwa sa m ap fè sa m pa dwe pou fè. M tande bagay ti mouchwa yo nan men w ap bay. Mwen se mwen konnen m konnen. M ap rantre anba lanmè pou m jwenn mouchwa sa. Paske mouchwa sa enpòtan pou mwen. M pral chèche mouchwa pou m mete nan mwen pou m vin nan baz sa la. Fò m jwenn mouchwa. E m tande sa di konsa se pou li mouchwa ye. E m tande li pèdi ankò. Mwen m pa konnen sa di sa te vòlè vòlè. Se nan forè sa kon li te pou li ye vre. Yo, yo, oh, sa k gen? Sa k gen menm? Yo! Sa k gen? Se Jack m k ap kouri dèyè m konsa wi menn, m wè avon mouchwa la frè. Yo, si tire m tire la frè, li pa janm pran non nèg. Pandan se tan bòs la ap di konsa, oh, se ou k bay nan baz la, sesi sela, ou gon zam nan men w w kouri devan l. Yo, e pa fòt mwen nèg, tout tire m tire yon nèg avon mouchwa la y ap. Ou pa konn anyen menm monchè. Yo. Ou gon zam nan men w w ap kouri devan l monchè. E pa pa konn anyen nèg, tout sa m fè lè m ap tire men l ap souke mouchwa. Lè m wè sa kouri m kouri nèg. A monchè, bon pouki e pa mwen ki te jwenn zam sa? A monchè, banm, banm, banm sa monchè. A monchè. Se sa n ap mache jere nan forè a la, pa gen pwoblèm. Sa vle di la nou kanpe sou dezame m nèt nan forè a la. Bòs la gen pou li parèt tou. N ap bay mach ap pi gwo pou nou poze. Oh, e ou menm? E mwen menm Kike. Kike? Kote w prale, kote w prale? Kiyès ki matant Jacqueline nan? Se mwen menm matant Jacqueline nan. E pa lè telefòn nan sa? Ah, se mwen menm menm wi, sa ki gen? Ah, se la m ta kwaze w. M tande w sot nan baz dèyè a, ki dwa w sot nan baz la? Ah, w nan baz la tou? Kòm fè pa ladan la, bon se mwen k konnen. He he! Ebyen nou tout, kòm nou tout met ansanm pou nou fè kò sou mwen, m ap fè nou ban m telefòn nan, m ap fè nou ban m telefòn nan, m ap fè nou ban m mouchwa. Anben si w wè sa zanman m. Mouchwa m pa tounen mwen ap Ou rete, ou wè sa k nan tèt w la menm li m ka pran wi. Ou di w ka pran men w pa panse w ka vin pran. Bon, ke mouchwa nan men w, talè m pran nan men w. Nou pran sa, lòt sa nou pran, nou pran nèt. E ou pale twòp, tande, ou pale twòp.